makèt ou pral ofri konsa? Bon, pou mwen pa gen anyen la. Ah, makèt sa fè mal ladan cheri. Mezanmi! Ah, mwen pa gen anyen la. Menm ji pa gen nan nevrèt la non. Wè, pa gen anyen non cheri. Men m tounen makèt sa mezanmi. Sa vle di makèt sa menm non. Pral ou prale ou fre konsa. Ah, jodi a fè mal nan makèt sa wi. Ou ale? Ah, fò m wè kot makèt sa ye. Oh, Nata pa di m prale bebe. Men pa gen pwoblèm non cheri. Ou konnen m fè w konfyans madanm mwen. Ok cheri. Dakò. Dakò? Bizou. Ok. Pòte w byen men. Dakò. Ah, ou konnen m fè w konfyans ok cheri. Dakò. Mezanmi. Ou vle bagay nan men ou fè m. Bay mwen. Aswè a m mennen w nan siwo a wi. Poze w cheri. Jodi a e wikenn li ye, m santi m ta pran yon ti plezi. Bon, ban m eseye rele Raphaël la pou m wè si m ap jwenn li. M ta pran yon ti plezi avè l jodi a la. Pase m anvi, m anvi, m anvi, m anvi fè l fè 100 jodi a la. Ban m eseye rele l la. Kèt men. Wow. Yo, Victoria, yo, chè. Yo, amor, ¿cómo estás? Yo, si w konn kijan w manke m, m t ap panse avè w anpil la. Kote w ye la boo? M anvi wè w wi. Jodi a e wikenn li ye, m anvi pran plezi. Waw, pa gen pwoblèm non bebe. Ah, ou lakay ou? Enben dakò cheri, m ap vini. Jodi a la m pral fè l fè 100 jodi a la. M anvi pran plezi m. E vre? Enben dakò boo, pa gen pwoblèm. Wouyy m kontan Jodi a la pitit bagay malè nèt. Sa Yow men kote jou baz m fon soti avèk fanm sa menn yow fanm nan gen plezi baz ou sa m ta dwe fè la menn yow madanm mwen pa la menn shit menn e m pa gen kòb menm pou m ta peye otèl non menn yow menn. Pa gen moun ki pafè men pandan madanm mwen soti an men banm al netwaye chanm nan men pou mwen si m ka resevwa manzè anndan men shit yo men. Fòm netwaye misye. Oh kilòt. An se anba zòrye se kilòt li. Sa yo pi danje baz. M pap kite sa yo vre sa yo deyò pou m mete yo. Raphaël. Oh cheri. Bebe bon ba kilòt sa yo. E bon kilòt vini bebe. Wi. Sa vre? Kot makèt la? Makèt la deyò a nan salon an. Oh oh. M pral ranje yo. E kilòt sa yo ou pral lave yo? Cheri lave m pral lave pou ou. Ou pral lave? Wi lave m pral lave pou ou. Ou serye? Wi cheri. Oh Ania chanje chanje tou. Ah ou konnen fòm fè kè madanm mwen kontan cheri. Ah wi cheri ou konnen. Felisitasyon. M pral lave pou ou bebe. Da oh Se ki? Oh bonswa Raphaël. Oh e pa konn wè m non tèt ou grate w. Ki moun sa bebe? M pa konnen cheri. M pa konnen. Kòm ou pa konnen. Eskize m pral lave. Bon ou menm ki rele m jodi a epi kounye a ou rele m ou di m jodi a wap tann mwen pou nou fè l fè 100 jodi a pou nou pran plezi nou wikenn nan epi kounye a wap di ou pa konnen. Ki kote fè l fè 100? Raphaël pa di w gen madanm? M pa konnen Raphaël gen madanm non e mwen k madanm Raphaël. M pa konnen. Si w pa di l ou gen madanm? Si w pa di l ou gen madanm? Oh m pa konnen cheri la. Oh ou pa konnen? Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la ou pa konnen men mwen wi. E ou k te rele m. Gad on, esplike m defi sa. E ou k te di m vin la men mwen. Kòman ou fè pa konnen an? An ou konn abitye mennen fanm la deja? La m sòti m rive nan Albètche m al fon makèt ou te gentan Bon nou menm gason ayisyen jan nou fè visye konsa nou odasye kanpe la kanpe la kanpe la kanpe la nou odasye twòp nou menm gason ayisyen Madanm mete w deyò nou gen tou nan wap vin fèm mennen m deyò premye fwa w wè zonbi sot nan semtyè vin pale vèk mwen aprè sa m ap fè ni w ni Raphaël fon sèl la fèm fon sèl avè Raphaël ou a Fè w fon sèl avèk Raphaël mwen an wi fèm fon sèl avè Raphaël ou a visye gason.